Miche, men li! Se miche, miche, wè. Yo gen menm resanblans. Kòmandan e miche. Shit, depi maten men m ap fè sikilasyon men m pa gen anyen nan men m menm. Shit! Li kòmanse di pou mwen la wi men. Shit! Li gentan prèske nan 2 zè yon lòt kadè men m fini men. Shit, sa m fè konsa men? Tann lè mwa rive pou m wè si l ap peye yo pandan se tan men. Mesye polis an Ayiti mesye yo pase mizè tout bon. Shit. Ay, Jack! Il fò m jwenn yon solisyon. Yo, ak ki la menm? Poze frè. Kòman sa ye papa? Nèg la menm. Ah, kòman bouje nan lari a? Ah, yo, mwen jodi a m pa konprann nèg la. Yo, tchak wi nèg. Tchak wi. Kòman depi maten nan lari a, nou ale ki mo ka pran, papa, yo tcheke la, gade sa w ka fè pou mwen. Depi maten m ap fè sikilasyon men m pa gen anyen nan men m non men. Yo, ou konnen polis an Ayiti men se jis lè mwa a rive men. Yo te konn ban nou yon ti kat de kredi men, men kounye a la men, m gentan fin achte sou kat an nan, m vin soti m pa gen kredi ankò. M oblije tann lòt mwa a men, m pa gen anyen nan men m, e m pa kwè men fò m pa kwè m ap ka rete konsa non apa. Ha kòmandan, bagay la di, depi maten m pa ka pran anyen, e ou m tcheke la, sa w kwè n ap fè la, wè la, n ap san pitye, wè ti moto nou di yo pa antre anndan vil la, wè depi yo antre la nenpòt sa nou jwenn nan n ap oblije kenbe, bon sitou depi menm plak si yo pa gen, n ap arete yo pou n wè si n a fon jan, pou n wè si n a to kon ti kòb, a e nou pa bon la menm, n ap brase yo. Sa wè. A monchè, ou gentan konnen, pap gen sa. Dayè, ou konnen, fò m chache yon jan pou m antre lakay la, m pa ka antre de men vid. Se sa menm, se sa menm. Timoun, fò yo manje, kat de kredi an m fini, la m pa ka rete tann jis lè m touche, ou konprann sa m di w la? Wi. Epi lè fini, ban m di w, m gen yon ide la. Ou konn sa n ap fè? Pale non, kòmandan. M gen yon granmoun anba, yo rele vwazen Jak. Tande koze. Oh! Oh! Misye! Depi maten m pa wè Nayou. Genlè nan kabann li rete wi. Granmoun sa tèlman egare, wè. N ap parèt ak foto sa. N ap di si pa rekonèt misye. Epi n ap ba misye boul presyon, n ap di nou konn wè misye konn vin manje lakay li. E yo mèt si e sèten misye ka anndan lakay li paske m gentan konnen granmoun sa konn gen kòb. Nan mwen ti fanm renmen dòmi konsa. Humm. M te kwè li te di ta prè fè paspò mesye m pa janm wè li genlè genlè li rete nan kabann toujou humm enben kite m fon ti chita la pou m wè sa lap fè. Mesye, mwen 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 paspò tande. Mwen vwayaje. Mwen koute moun nan pou mwen li bay paspò a. Li di ba moun sa. Mwen kanpe deyò a la. Granmoun sa pa janm pap pale. Pou m tap dòmi, m te sesi, m se la. Epi nenpòt menm si ban nou de twa Ipolit. Ah, nou ka rache yon de twa Ipolit nan men? Wi monchè. Ah ben deja monchè, ben nou gentan bon sou li. Alèz. Fò nou fè sot zanmi. Wi monchè. Papa! Wi sak gen pitanm, sak gen? M pa prepare paspò a, se lòt kote ay kote moun nan pou m te pot kòb la epi m pa prepare paspò a. M ap vini, ou pi soti non. Non m pap soti. Ou konnen m pa ka mache m kòmanse granmoun. Ok, rete la. Enben m ap tann ou. Men kòmandan n ap tou al yon fwa, n ap tou al bay misye chèk la. Wi monchè, pa gen di m di. Mesye, kounya Nayou soti la, m pa gen anyen pou m distrè m non. Men, m te konn chante monchè, se pou sa ou wè Septan ak Tropicana voye rele m. M pale, men m te gon ti chante m te ekri. Mezanmi! Humm kite m wè si m sonje chante sa pou m ka chante. 1, 2, 3, 4! Gen de tach ki kole nan mouda w, ou te mèt te fè sa w vle, tach la kole, kole nèt. Se pa alkòl ki kole y, non non, se pa kredi ki kole y. Mezanmi! Bagay malè! Humm. Kiyès sa? Chèf! M M pa ret ak chèf. Kòman sa? Enben si se chèf, rantre non. Ou pa tande yo di w lapolis? Granmoun, louvri pòt la non. E sa nou bezwen depi chimen? M byen. N a rechèch yon patnè la, men yo fè m konnen ke patnè sa se bò lakay ou li toujou vin rete. Alò, nou menm, nou bezwen mesye sa, sa vle di nou te jis pase la pou nou konnen si mesye a pa bò kote w. Tande non frè, gen seri de moun landjèz ki rete nan zòn nan frè, yo te mèt pa konnen moun, yo antrave w wi frè, mwen ki moun frè, m pa konnen moun isi tande frè. Granmoun yo fè m konnen ke granm nèg la nan chache a yo di li konn vini la lakay w la, la konn vin manje ansanm avè w. Fò w ban nou misye la jodi a la. Kisa? Se pa manje avè m? Enben m pa konnen. Mwen, mwen m pa konn nèg. Moutre m nèg. E poutan granmoun nan pral moutre w foto a la depi w pa ban nou misye wap pral fè semèn nan prizon. Ki foto sa? Semèn ap sifi. E misye ou pa rekonèt li? Kisa? Ki gwo seri de papye yo te mete anndan an la? M te wè misye ladan l wi. Kilè misye gentan rantre nan telefòn sa la? Anben chache misye ban nou. E misye nou bezwen menm, nou te bezwen pou misye, paske misye n ap chache misye lontan. Ou konprann? Kilè misye ka lougawou pou men chache? Nou te bezwen chache misye pote ban nou. Wi! Non papye li te ye wi. Ey, se li menm menm, se li menm menm. E ban nou wè papye a. Se misye menm nou bezwen. Papye sa n ap pran n a kole kèk foto moun a ede nou chache misye. Se vre? Wè, nou bezwen misye. Pa gen pwoblèm, men chache kote misye te ye. Depi talè a n ap di m. Ale lepè, ale lepè, pa anpil la nou prese. Te di w granmoun nan se yon granmoun egare li ye. Pa te di w nan bon sou li. Ebyen n ap bon sou li. Li te vin ak, li te ka vin ak yon 6. Chè! Men misye vre! Epi li te sanble ke nèg nèg yo moutre m nan an. Kite men ba nèg yo li. Men misye, men li. Wi se misye, misye wè. Yo gen menm resanblans. Kòmandan e misye, e misye n ap chache a. Nèg yo gen menm resanblans. Konbyen? Kòmandan, kenbe sa, kenbe sa kòmandan. Non, kòm se de foto yo ye, kite de foto sa yo. M ap plake yo non, monchè, de sa yo kite yo, w a kole yo nan miray la deyò a, monchè, w ap kole yo nan miray la, petèt, n ap mande moun nan zòn nan, ou konprann sa m di w la, n ap mande moun nan zòn nan, pou yo ban nou enfòmasyon de misye. Chet! M bliye kòb la! Tande, pa vini lakay la ankò, tande! Paske Non, depi nou, ban m di w, ban m di w, depi nou te gentan vini la deja, epi kounye a la, ou gentan ban nou de foto sa yo, sa vle di sa, ou ede nou ap chèche moun ke nou bezwen an. Paske sa depi nou kole yo, lòt moun ap rekonèt misye, epi m ap ka fè sa m bezwen an. E si w ta va jwenn de kèk foto konsa ankò, ou ka rele nou, n ap vin chache yo nan men w. M pa gen ankò, depi m jwenn, depi pito m nan jwenn, m ap rele nou. Enben anfòm wi papa. Enben ok. Dakò. Chè! M te di w sa, m te di w granmoun nan yon egare ye monchè nou pa ka pa bon monchè. Yo, nou bon sou li menn. Vit, vit. Mwen renmen jere nan yon fwa la. Bon men. Granpa! Granpa! Wap di ti pa soti! Granpa! Di yo chè, misye genlè se de nèg yo ankò wi ki te men chere paske m pa gen enfo 3 nèg yo, nèg la ankò. Wi! Wi kiyès sa? Nalou granpa! Anben vini non! Mezanmi! Oh, sa vin la granpapa? Kote te vini? On bagay m konn ap bliye m vin pran wi. Mezanmi! Mezanmi m pè. Kote kòb la granpapa? Ki? Kote kòb la? Ki kòb sa? Kòb m te nan anvlòp la m pa wè, kote? Oh. Yon kòb li te ye? Mesye! Se de nèg ki sot vini la, ki sot vin chache yon nèg la, m tande ki fè yon zak, mwen yo moutre m yon foto, epi m ale nan anvlòp la, m te wè foto a sanble ak mi. M ba nèg yo li. On kòb li ye gran papa. Mwen gran kòm si e frè m.